Gade, yo konn di w ou jwenn yon bon grenn. Bon, mwen menm, tonnè boule m, m pa konn sa ye. Sa se pyebwa a menm mwen jwenn, e pa grenn nan m jwenn. M jwenn pyebwa a, epi pyebwa a ap donnen, l ap fleri. Cheri, mèsi. Mèsi pou sipò w. Mèsi paske w kanpe. Mèsi paske w toujou fò nan moman feblès mwen yo. Mèsi paske ou mèt vin devan, vini cheri. Se nou li ye. Mèsi paske w toujou kanpe nan moman feblès yo, ou ban m fòs, ou ban m kouraj. Nan moman pou m ta bese tèt mwen, m pran tèt mwen, m foure nan janm mwen, pou m ap kriye yo, ou rale tèt mwen, ou mete l sou zepòl mwen, ou raple m kiyès mwen ye, ou raple m kote m sòti, ou raple m pou ki rezon m ap goumen. Ou raple m sa goumen m yo reprezante nan zye lòt moun. Ou toujou mete m an konfidans pou m kontinye batay. Menm lè zam mwen tonbe, ou menm ou rale zam ou, w al nan batay pou mwen. Thank you very much, my love. E n ap bat yon gwo bravo pou D-Perfect paske l gen pi bèl fanm nan mond lan nan moman.